Konbyen moun ki anba live la la? Konbyen moun? Konbyen moun? Konbyen moun? 10 000 moun anba live la toujou. Non, nou poko prè pou n lage, nou poko prè, nou poko prè. Twò piti moun, twò piti moun. Twò piti moun anba live la, nou poko prè pou n lage. Nou prale a 1500 la wi. Twò piti. Pa twò gen moun ap gade non. Twò piti moun anba live la, n a 1000 moun, n ap tann nou a 3000 moun pou n monte. A kilè n ap kòmanse la? A 3000 moun n ap kòmanse lage. N ap kite l mache. Pandansetan n ap fè w gade sa toujou. Sa e sèl nou k gen, li sa pou wè. Si w gen sa, wa fè nou wè l sou ekran pa w. Gade sou ti ekran nou pou wè kòman sa ye. E pa m nan. E sèl mwen k gen sa menm. Wè mak li? Lè w pase ka zanmi w wa konprann. Sa mwen gen sa. Ebyen, e sèl mwen k gen sa tou. E sèl mwen k gen sa tou. Sa se yon bebe. Si w ap swiv byen w ap wè se ti lèt li l ap bwè menn. Gad. Gad gwòsè yon bebe. Sa se yon bebe. Se yon bebe papa. Ou pa ka di m lè sa pou nan lèt toujou. Oblije papa. Konbyen ane l gen? 8 an? 8. E Ashley pale. Nou fè ti videyo sa, ou konnen kòlèg la te pase wè nou la. Sa fè anpil tan wi sa ye. Wi sa fè anpil tan, sa fè anpil tan. Sa fè anpil tan nou pa wè alò. Sa fè anpil tan, li te fè ti pase vin tou fè ti videyo. Nan. Konpitè a bagay men. Nou tou fè ti videyo a, e pa bagay. E pa bagay bagay, ou konprann sa m di w la? Ou konprann? Nou tou ap distrè nou, nou fè ti videyo a. E! Men, sèl sa ou ka wè nou klere, men twit la. Sèvitè a pa. Men atis la. Sèvitè a pa pran men cheve a non. Sèvitè a pa vle sa non frè m. Non ou konnen, fò nou chache bote a, m pap ba w manti lè cheve a la sou ka wè gad yon bagay wè konprann. Bo ti gason, bagay konprann. M konnen sèvitè a pa vle gwo cheve papa. Se pou sa m retire cheve a, m konnen sèvitè a pa vle gwo cheve frè m. E sa e life. Non monchè, gwo cheve ti cheve e kè a Bondye bezwen. Depi nou gen kè a epi tout bagay legal. Bon ou konnen anplis tou, Samson te gen anpil cheve tou wi papa. Non, e cheve Samson an daprè labib se te fòs, se te lafòs Bondye te ba li a te ye. Alò, nou menm petèt nou ka pran pa nou an nan menm sans lan, si Bondye vle l ka toujou ban nou fòs la kote l vle. Non, si depi lè w te fèt ou te kite l konsa, omwen, men kounya la ou oblije ou pa ka kite l. Bon. Ou te konn abitye fè l. Non, nòmalman ou konnen lè m te fèt, e de 0 a 18 an, m te sou kont manman m ak papa m, se sou zòd mwen te ye. Apati de lè m vin gen 18 an, m gen dwa vin gen yon lòt chwa, apati de yon tan a yon lòt tan done. Èske w konprann sa m vle di w la? Wi, m konprann sa w di m nan, men vin rive yon moman, manman w te ka chwazi kite l wi, men imedyatman manman w pa t kite l, kounye a w vin tou kontinye ap koupe cheve w kounye a la, ou pa kite l. Natirèlman, m te kenbe menm liy nan. Men nou p ap kite l, ou pa byen pè, nou p ap kite l. E nou se sèvitè Bondye, e Bondye renmen nou, nou renmen l anpil tou. Tout moun konn bagay yo. Sa twò long, sa tou sa tou m gen kle wi, m gen kle wi. Alò, se yon ti distraksyon ke nou te pase wè zanmi nou, e nou vle pataje l avè w. Ou konnen, e se nou menm, se tou menm nou menm nan, bo gason, gade pou wè. Ou konprann? Ou wè m di w la? Bon bagay, epi. Mande l, pa ba w pa rasta. Ou pa gen fanm ou t rasta epi w anraje pou rasta. Ou te plis yon ti plezi. Ti bononm ou tande k sot di one love la men ni, men sa l bwè. Li nan bibon toujou. M ban nou nouvèl la. Ok. Respekte.